Zanmi telespektatè Medya pa w, bonjou, bonswa. Mwen se Arthur Jean Pierre ki byen kontan antre lakay ou pou enfòme w. Lèzetazini elimine youn nan pi gwo lidè gwoup teyoris ISIS la nan lemond. Fòs inite espesyalize lame Etazini elimine youn nan pi gwo lidè teyoris Eta Islamik yo ki te al kache nan peyi Siri. Abdi Abdullah, lidè ISIS la mouri lè li sote tèt li ak tout fanmi l jedi 3 fevriye 2022 an, yon fason pou yo pat kaptire l vivan nan moman inite espesyalize lame amerikèn yo t ap avanse sou li. Prezidan ameriken an Joe Biden ak Vis Prezidan Kamala Harris ak tout staf sekirite yo nan La Mezon Blanch t ap swiv an dirèk dewoulman operasyon sofistike sila ki te gen pou misyon rive mete anba kòd lidè teyoris ISIS la. Prezidan Joe Biden di, Fòs sekirite espesyalize Lèzetazini yo rive derasine youn nan gwo menas teyoris nan mond lan, ki se lidè mondyal ISIS la, yo konnen sou non Abdi Abdullah. Misye te jwe wòl lidè nimewo 1 ISIS an 2019, aprè operasyon Lèzetazini te mennen ki te touye al-Baghdadi. Depi lè sa a, ISIS dirije atak teworis li yo kote li sible Ameriken, alye li yo ak patnè li genyen nan rejyon an, san konte popilasyon sivil nan Mwayen Oryan, Afrik ak Azi di Sid. Abdi Abdullah patisipe nan elajisman teritwa gwoup teworis la toupatou nan lemond. Li aji ak sovajri nan kominote yo e touye san pitye pakèt inosan. Misye responsab yon atak brital nan sid peyi Lasiri pou t al lage militan teworis parèy li, yon kou ki te dejwe gras a kontratak bon patnè nou yo nan Fòs Demokratik Siryen an. Misye se otè gwo jenosid nan yon katye ki sitiye nan nò lwès peyi Irak nan ane 2014. Nou p ap janm bliye bagay sa a, pakèt moun yo asasine, yo elimine tout yon vilaj, yo vann plizyè santèn milye fanm ak tifi kòm esklav, yo itilize vyòl kòm yon zam de gè. Gras ak detèminasyon twoup nou yo, lidè teyoris sanginè sa a pa egziste ankò. Fòs espesyal nou yo te mennen operasyon sa a byen prepare ak bon presizyon, e mwen te mande Depatman Defans lan pou te pran tout prekosyon posib pou evite domaj kolateral pandan atak la, paske nou konnen lidè teyoris la te antoure tèt li ak manm fanmi l, pami yo timoun piti. Nou te fè yon chwa pou se yon fòs espesyal ki mennen atak la kote te gen plis risk pou nou, olye pou nou te sible misye ak yon ti avyon eksplozif. Nou te pran desizyon sa a yon fason pou evite viktim nan mitan popilasyon sivil la. Pou le moman, ekip nou an ap prepare yon rapò. Men sa nou konnen, se inite espesyalize nou an ki te sipoze mete anba kòd lidè teyoris la. Sepandan, nan objektif pou l pa t kite yo mete men sou li, misye te fè yon zak dezespwa ki pi malonèt moun te ka panse, kote li montre li pa bay lavi moun okenn enpòtans, menm lavi fanmi l ak lòt moun ki te nan kay kote l te ye a, lè li chwazi eksploze tèt li, e non sèlman li menm, men tout twazyèm etaj kote l te ye a, olye pou l te aksepte fè fas ak lajistis pou krim li komèt. Li touye anpil manm fanmi l ak li, menm jan ak lidè teyoris avan li an te fè sa. Prezidan Joe Biden di tou li rekonesan anvè manm inite espesyalize fòs lame amerikèn yo pou kantite kouraj, kapasite ak detèminasyon yo lè yo te lanse misyon difisil sa a avèk gwo taktik. Manm lame nou an, vrèman vre, se kolòn vètebral solid nasyon nou an. Yo toujou prè pou yo ale nenpòt kote yo remake ke yo prezante gwo danje, yon fason pou garanti sekirite nou ak alye nou yo. Prezidan Biden remèsye fanmi manm lame amerikèn yo tou, li di ki bay sèvis yo, kòtakòt ak sòlda diferan inite yo, ak bon jan sipò, lanmou ak fòs manm lame yo bezwen pou kapab fè sa y ap fè a. Prezidan Biden fini diskou sila ak anpil remèsiman ak chapo ba pou alye ameriken yo nan peyi Siri ak rès mond lan ki montre dispozisyon ak detèminasyon yo pran pou anpeche fòs teyoris yo vale teren. Jean Pierre reporting from Media Pow Now. Media Pow, bonsoir, mwen se Arthur Jean Pierre. Bonjou, bonswa telespektatè Media Pow yo. Non pa m se Guerline Fenelon e m an dirèk Washington DC.